Fò w ta fè 17 operasyon pou w ta chankre mouda sa, pou w ta pyese tou mouda w. Paske gwo zozo sèlman w pran fouye anndan anal ou. M pa wè konbyen operasyon pou w ta fè pou tou mouda w. E pa operasyon sa, fò w ta achte sab, fò w ta achte gravye, fò w ta achte siman, fò w ta fè blòk. Dekonm sa k nan mouda w la masisi, paske w ap fè masisi depi nan minorite, depi lè w minè, jous ou majè, w ap fè masisi. E se pran sèlman w pran. Se sou egare, de twa egare sèlman w bay. Lajè ravin sa k nan kò la la, se operasyon sèlman. Anvan pou fè operasyon, operasyon an ap bouche pa deyò. Operasyon ap pyese w pa deyò. Men andedan, se pou plonje andedan. Se pou mete sab, gravye, e tif, wòch, siman, blòk vibre, pou yo fè yon fondasyon anndan tou koko. Kounya Mendel tap rim Poum tap viv sendomeng M te bèl flannè bon jènjan Map monte fanm map kraze fanm Map bay fanm gigit map woule pwent tete fanm Map souse bòbòt fanm map fè fanm voye Ou vini akoz ou konnen sendomeng gen mizè Kareman ou pè dim pou on grenn tenis. Epi jounen jodi a la ou fin fè tout pakou sa la, ou kite gwo espas sa nan tou bouda m, tout venn bouda m kase, tout fil bouda m kase. Koze k gen isi? Kounye a jodi a la ou parèt ou vin sòti lèt, oh ou kite lavi masisi, ou se etero kounye a. Ay di men m pral fè doub 6. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? M pral fè doub 6 mwen menm. Ou ka kite lavi an, pandan ou fin fann, ou fin defilfware tou bouda m nan, kounye a ou ka kite lavi an, m pral fè doub 6. E de chantè pale. Ebyen, menm jan an tou, èvè jan tou, nenpòt jan ou pral pran l lan. Dayè lè w t ap pran desizyon an, ou pa t di m, m p ap kite jalouzi pete fyèl mwen. Ou fè wout k ap bon pou an, m ap fè wout k ap bon pou an tou. Dayè. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. M pa t alèz nan masisi an, e pou grenn tenis lan, e pou m te ka rive k fè m te fè l. Enben jounen jodi a m rive, ou menm tou ou santi w rive. Ou fè wout k ap bon pou ou an, m ap fè wout k ap bon pou mwen an. Enben ofisyèlman apati de jodi a, tout fanm ki bezwen ansanm avè m, m ap fè nou konnen ke m disponib pou nou, pou m sikre kè nou, pou m ba nou cham, pou m fè nou voye, pou m fè nou pipi sou nou. Ok. Exact le garçon! Pale konsa. Ok, e si nou wè n ap koze avè m nan moman m poko ka reponn, se paske m ap pran yon ti tan, paske fòk m fin bouche bouda m anvan. Paske m gen dwa ap fè bagay avè nou olye pou m voye nan grenn mwen, m voye nan bouda m. Mwen menm bagay sa yo, m se sesi, m se sela, m se se lòt bò, m se di, se pa ta di m te Bondye jou a. W ap fè esperyans. Ou fè esperyans. Ok, bagay te bon pou ou. Si jounen jodi a m deside ale baz, pa gen plenyen non frè. Pa, anben pap gen plenyen non. E lè m kòmanse met san deyò. Lajan m t ap depanse. E lè m met san deyò, w ap wè gen plenyen. Ou met sanm deyò pou kisa? Eske m vòlè afè w? Bon e piblik m di, wè 18 mil moun anba live la, m di w sa piblik monchè, m ap kase. Eske m te vòlè afè w baz? M ap kase tèt ou. Kis ok, eske m vòlè afè w oubyen eske jou nou te fè yon bagay ansanm, eske tankou m te di w m ap ba w tan, m pa ba w l? Sa misye ap ban m kenbe. Ok, dènyèman lè live la fini an m pa rele w m di w madanm mwen kite m akoz de bagay live la? Sa k te voye w vin nan live mwen? Eske m te rele w m di w vin nan live? Tout moun mwen renmen ansanm avè yo, èske w konnen yo? Non. Tout afè m rete prive. E ou k te bezwen vin nan live frè? Pou te moutre m jan w renmen, jan w damou, sesi sela, w di w pa, ou pa, ou te prè pou pou kraze relasyon madanm ou pou mwen. Jiskaske m di w a baz, mwen s on bouzen m ye baz. Lè m te nan vi lemond, on bouzen m ye bay. M pa jwe on sèl game non bagay sa yo. Ou di Non, m pa t nwi non mwen menm, depi w jere m grenn konyen, m pa t nwi non mwen menm. Ok, ou pat ni anben m te konn jere w grenn konyen kounya la m pa nan konyen avè w ankò baz paske m chanje vi m frè. M konn on ti kon e m pat ni menm depi w te jere m konyen m. Men bagay kòmsi wap kounya w vin lage chay la konsa la pandan tout ti bouzen yo parèt sou mwen tout ti betcho m te konn konyen tout ap lage pye yo sou mwen kounya w menm ou vle pou lage. Bagay ki senp wi, wap jis pale avè yo. Wap jis pale avè yo pa mwen m sot nan yon vi m tonbe nan yon lòt mond pèp la resevwa m jan m ye a yo renmen m konsa ki pwoblèm ki gen men afè wap banm deran poutèt poutèt m pa vle ret avè w m pap konyen avè w ankò m pap viv avè w wap di m ap viv an blòdè sa vle di m pral blòdè la m pral blòdè epi tou m pral konyen nan mouda an kachèt e sa w vle m fè e nan mond sa anben pa gen pwoblèm e vye mond sa w vle m jere m pap ka jere game sa pou w frè. Tou m tou ba w m ba w Brooklyn pou prizon. Gad misye kap bon jodi a m te Brooklyn m t al fè foto nan men. Fi se gason l renmen ki tòg. Sa vle di vi sa son vi se mwen k ka pale w de li, son masisi parèy mwen k ka pale w de li, ou menm ou pap konn anyen de li. Yes nou renmen m paske mwen talalad, m ap met cheve, m ap fè kè nou kontan, sesi sela, sa fè nou plezi, mwen retire strès lakay nou, nou renmen tanperaman m, nou renmen vibe m ap bay, but at the same time, M ka gen yon bagay m ap soufri ladan l. Nou pa ta nou pa ta renmen, anpil nan nou renmen, nou poukisa fè yon fè nou travay, poukisa nan tout masisi nou byen avè yo, pa gen yonn ki gen yon relasyon menm jan a Tati Mendel? N ap mete l nan faz Tati Mendel. Sak fè sa? Pwen dentèwogasyon. Jan Tati Mendel konsa la, poukisa Tati Mendel pa ta yon Ayisyen li te marye? M fè move eksperyans ki fè m pa marye avèk Ayisyen. So nou pral konn move eksperyans yo. Ok? Nou pral vin konn move eksperyans yo. So se tout bagay sa yo ki vin ansanm enpi tou Bondye avèk la nati sa m pa wè yo vin fè ke chanjman sa enpi tou mwen asepte chanjman e mwen deside fè l. Ok paske m kwè yon moun w ap viv ou viv pou tèt ou, ou viv pou ou menm. Lib pou l vin jwenn ou. Oubyen w bezwen konyen w pa gen yon goud ou pap ka konyen non. Bon pa gen kòb pou peye. Pa ti zen non pitit, pa ti bagay, pa ti bagay, bagay, bagay ki gen nan vi sa non. Konprann sa m di nou an? Masisi k viv, ki viv plizoumwen la, sa yon lòt nasyon l ye wi. Depi se a menm nasyon pa l la, pa gen zen sa nan. Ou petèt te wè 2 nasyon t ap fè kaka gen 10 an, gen 15 an, gen 20 an ansanm, y ap kite kanmenm. Ou petèt te wè oubyen yon masisi fanm ki gen yon bèl gason dèyè l, aprè 2 mwa mande l pou gason sa, aprè 1 an mande l pou gason l, p ap gen menm nan ankò. E si w wè l gason ta fè de twa tan, w ap wè pa moun, w ap wè bon menm, w ap wè si si vakabon machin masisi a nan men l wi, bon sitou pou Ayiti, machin masisi a nan men l pou l vin dèyè masisi an wi. W ap wè masisi a ap di w sè m rete la, rete la m ale mesye a pa vle moun wè l. Bon medam yo menm ki ap konyen a mari moun on zanmi yo ka wè mari moun nan.